Fizye m pral fizye piti a ansanm avè l menm. Piti a ranse ansanm avè m. Misye vin kanpe anfas mwen frè. So, m pral fann djòl misye frè. Ou wè sa, e chouchou m ye frè. Fò m fann djòl misye ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. M pral antre nan forè a la, fò m tiye misye avè l. M ap veye lè misye ap pase. M konn misye p ap pa fè zòn sa yo menm. Ou konnen sè m nan se anba l rete, m konn misye ap pase pa la. M ap tann misye. Ou pa ta kite m fè twòp tan sa, ou konnen menm se tankou nan pòs mwen ye. Men ou konn frè m te di te gon bagay pou di m. Men, pa mwen menm ou pa ka kite m la nan solèy la, m ap boule solèy. Men, vwala, ou pa ka kite m la nan solèy la. Pa fòt mwen non. Se pa fòt ou. Men, epi n ap prale yon lòt kadè n a pase sou plas la. Ok. Lè nou pase sou plas la, la, nou ka pran yon ti malta, wi, nou ka pran yon ti malta. Ah, ok. N ap pale, n ap bouyi yon bon ti pi. Konn ay manje lakay vwazin nan? E manje m konn manje vwazin nan, lè ou konnen vwazin mwen li ye. Li konn pot ti manje lakay la ban mwen kèk fwa. Non, sa yo pi bon, ay fè swaf lakay moun non. Eh, m pa konn fè fas. Kòman w di bagay la? Pi bon ay fè swaf lakay moun. M pa konn ay fè fas, non, m pa konn fè fas. Kòm talè an la, m rele Flanman, li di m l ap vini. M ap tann misye byen rapid. Pou m antre nan. Ah monchè, m gentan rive sou ou la menm. Yo, gad misye, mesye. Poze frè. Poze menm, nou e la w chita, chita la menm. Yeah, m poze m la frè. Oh. E pale m de ti fanm m tande w t ap pale a menm. Non, ti fanm sa menm, ou konnen se. Depi sou sijè misye kòmanse a, mwen gentan santi se de sè m nan l ap pale. Ban m rive sou misye dirèk. Paske sè m nan. Li toujou abiye ak yon ti linèt. Li toujou abiye klase. Pami lòt yo, li vrèman konplètman diferan. Ban m rive sou misye pito. Ban m di l dekri l pito. Tifi bò zòn pi ba a menm. Kijan non li rele? Pandansetan, misye se frè m. Li menm manman avè m. Men kounye a, li pa menm papa ansanm avè m. Epi ankò, se avèk ti sè m. Men ou ka di m kijan l toujou abiye? Oh, li toujou gen yon ti linèt devan fwon l. Mwen gentan santi se de sè m nan l ap pale. Yon bon ti rad, yon bon. Li toujou abiye klasik. Ban m rive sou misye dirèk. Li toujou abiye ak yon ti linèt. Li toujou abiye klase. Pami lòt yo, li vrèman konplètman diferan. Yo, bon ou se frè m menn. Se sè m wi menn. Sè w? Se sè m wi menn. Ou se frè m. Se vre, mwen avèk sè m nan, nou menm manman, nou pa menm papa. Mwen avè w wi frè, nou menm papa, nou pa menm manman frè. Misye vin konprann ke li se frè m, epi Gina se sè m. Men. Yo! Bon, men, men, deplase frè. M di w talè m ap pale ansanm. M santi m ta tiye misye, men paske misye se frè m, m pa oblije fè mal. Manman! Sa se pa ti fanm m ap pale ansanm avè l la ki ansanm avèk ti bebe la menm. Gad pou wè, m gon plan. Kounya la, ou poko ale lakay ou la? Mwen m poko al lakay la non, m pral pase kote de kèk bon zanmi mwen la. Ah ok. Lakay la kounya. Ou poko al lakay ou kounya? Sa gen la? Ay, yo, pa gen. Sa gen la? Kiyès ki ba w kou sa a? Al lakay ou, al lakay ou ti bebe. Ti bebe mwen ta chat. Al lakay ou. Ah, ok. Kounya la, pandan m ap pale ansanm avè w la la, kounya pandan sa, ou gentan gen yon lòt nèg. Poukisa w ap fè sa? M pa renmen w menm. Ok. Ou pa renmen m? Wi, poukisa w ap fè tout bagay sa? M p ap di w anyen, ok. Pale tande. Shit! Fuck man. reponn a yon bagay. Kanpe la. W ap pale m de jou lanmò. Ou byen di l. Sa m te di w. Ey, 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 pe la, pe la. Pe la, pe la, pe la, pe la. Pe la, m di w frè, pe la, pe la. Ou wè sa m pral di w la? Gade, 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 pale la. On pe nèg bandi m kwaze anba, wi. Ki nèg bandi? On pe nèg bandi, yo tout, yo mare tout bouch a yo. Ay, gade. M pral fann djòl yo. Shit! Shit! Men misye di m se nèg bandi. Men non. Non. M p ap pran tèt mwen. Shit! Kèt men m fè yon erè. Poukisa m kite misye ale frè m? Ah! Shit man! Ah! Men m kite misye ale men m fè yon erè man. Shit! Fuck! Kèt manman w.